Hey guys, byenvini sou chanèl YouTube mwen an jodi an, se Nidie Love ki antre lakay ou pou yon lòt videyo, ok? Jodi an nou pral pale de dropshipping, m konnen anpil nan nou ap tann videyo sa. So, mwen deside jodi an pou mwen kòmanse ansanm avèk pwosesis dropshipping nan e kòman ou kòmanse ansanm avèk dropshipping. Ok? So, mwen te deside m tout sa w gen bezwen m t ap poste l nan yon sèl videyo an, men mwen remake ke nou ka twouve videyo an ap twò long, so mwen deside ke mwen ap fè chak pati yo apa, ok. Men pou jodi an nou pral fokis sou kòman ou ka jwenn pwodui pou dropshipping pou vann, ok. Men jodi an la, mwen pral kòmanse epi pou m eksplike nou kisa ki dropshipping, ok. Kòman pou fè epi kreye yon Shopify dropshipping store depi kòmansman jiska lafen, ou gen pou jwenn tout bagay sa yo sou chanèl mwen an. Men jodi an, jan m di nou an, nou pral fokis sou kòman pou jwenn pwodui, ok. So, pou kòmanse, nou ka toujou follow mwen sou Instagram @nidoulove, epi nou ka toujou ekri mwen la si nou gen bezwen m, epi Facebook tou nou ka swiv mwen, ekri m tou sou Facebook @deniselarose .com. Non, guys, ok, ann ale. Pou kòmanse, sa se pi bon chanèl w ap jwenn ki pral enstwi w de dropshipping, ok? Pa vrèman konnen si gen chanèl deyò an ki ap fè l, so mwen pa vle nan konpetisyon a pyès moun, so mwen pa gade, mwen pa konnen, so men si gen, mwen pa konnen sa y ap fè a, sa yo pa fè, men mwen menm mwen konnen enfòmasyon m ap ba nou isi an, li ap bon pou nou, pou nou kapab kòmanse, ok? So, rete swiv ansanm avè mwen, pou nou kapab kòmanse isi an, envite yon zanmi w, yon fanmi w, vin abòne ansanm avèk chanèl lan pou mwen kapab montre yo sa mwen konnen, ok? M konnen gen moun deyò an, m konnen anpil nan nou deja peye 2000 a 3000 pou moun moutre nou dropshipping. Yo pa menm moutre nou l menm, yo jis pran kòb lan nan men nou, yo di y ap fè yon website pou nou, epi nou pa menm konn anyen ankò. Men mwen menm, mwen gen pou m moutre nou de A jiska Z kòman pou fè sa, ok? Mwen pa gen pou m mande nou anyen pou sa, sèlman enfòmasyon genyen li pi bon lè w genyen ou bay, ou toujou jwenn plis, ok? Mwen di nou byenvini sou chanèl mwen an. Mwen kontan ansanm avèk nou la pou mwen kapab montre nou kisa ki dropshipping, ok? Kisa mwen ap gen pou montre sou chanèl sa de dropshipping, se kòman pou jwenn pwodui k ap vann nan moman, kòman pou fè yon store k ap antre kòb, kòman pou fè Facebook marketing, kòman pou jwenn moun sou Instagram ki pou fè marketing pou ou, kòman pou kreye videyo pou marketing, ok? Mwen fè slide sa, m panse se nan sèl videyo m ap genyen ni, m p ap genyen nan tout videyo m yo, men m vle pale nou un peu anvan mwen kòmanse de tout bagay ki fè mwen mete ti PowerPoint sa anndan videyo sa, ok? Pa panse dropshipping se yon bagay ki pral fè w rich rapid. Li mande anpil tan, li mande anpil travay, li mande anpil pasyans, men si w pèsevere, dropshipping se yon bagay ki ka chanje vi w. Anpil moun pa travay ankò, yo jis deside ap fè dropshipping, e anpil store ki egziste w ka pa konnen, men se dropshipping yo fè, ok? Sa ap mande w 1 an a 3 zan avan w kòmanse wè bon rezilta. Okòmansman, ou ka wè w ap depanse, ou pa konnen sa w ap antre, men fò w plis fokis ke w ap aprann anvan ke w gentan ap di fò w ap fè yon pakèt kòb, ok? Se pa yon fason pou vin rich rapid, e pa gen yon fason moun vin rich rapid. Si nou youn nan nou konn fason sa, n a fè m konnen, ok? Kòman dropshipping travay? Kisa ki dropshipping? Yon moun achte nan yon store ou genyen ou fè, jan m gen pou m montre nou an. Epi lè moun nan achte nan store an, ou jis ale, ou ale, ou gon yon app ou download anndan Shopify ki voye order a otomatikman bay kote pwodui an ye an, bay moun yo. Epi apre sa yo menm yo ship, yo prepare order an pou ou, yo prepare l pou ou, epi yo ship li. Sa vle di ou menm ou pa gen anyen pou fè. Sèlman sa w responsab pou fè, se fè website ou, epi fè marketing, epi tout rès bagay yo, lòt moun pran responsablite a, yo menm yo fè l, ok? Ou pa gen pou manyen anyen, ou pa gen pou wè pwodui yo, anyen, ok? Konbyen kòb ou ka bezwen pou kòmanse dropshipping? W ap bezwen pou pi piti yon 1000 dola chita la, ok? Gen moun ki di w pa bezwen yon goud. Konsa tou ka kòmanse, ou pa gen yon goud pou fè l. Men, m ap toujou di w bezwen yon ti bagay kanmenm pou kòmanse. So, lè w fèk kòmanse ap fè benefis, ou reenvesti l ankò nan biznis lan, ok? Pou kòmanse, w ap bezwen yon store, Shopify Store, ki se 29 dola chak mwa, 29, ann di 30 dola chak mwa, 99, I mean, 29 dola 99 chak mwa. So, w ap bezwen sa pou peye chak mwa. Sa ou deja konnen se yon kòb w ap gen bezwen. Men yo ba w 14 jou gratis lè w fèk kòmanse, ou pa janm konnen nan 14 jou an si w gentan gen premye sale ou, premye vann ou, ou ka toujou itilize kòb sa pou peye pou store a. W ap bezwen yon link ki se yon domèn pou 14 dola 99 chak ane, ok? Li pa twòp sa, 14 dola 99, ann di 15 dola chak ane, sa pa twò mal. Ok? W ap bezwen yon logo gratis oubyen 5 dola, m ka montre nou kòman pou nou fè logo an gratis oubyen 5 dola, kòman pou peye pou jwenn yon logo. Ok? W ap gen bezwen aplikasyon anndan Shopify Store lan ki ka koute w 20 a 40 dola, sa pral depan de kisa w vle mete anndan store an, ok? Men pou marketing kounye a, w pral bezwen 300 a 500 dola pa mwa, paske fò w fè marketing, ou pa ka annik fin fè yon Shopify Store epi w mete l chita la, li p ap mache. So, fò gen ti kòb pou fè marketing, ok? Kòman chwazi yon pwodui? Sa w chwazi a, moun ap achte l nan moman, ok? Moun pa ka jwenn li nan store. Pwodui sa, moun pa ka jwenn li nan store. Rezoud yon pwoblèm. Men pa tout afè, ok? Se pa tout tan ou pral achte yon pwodui ki rezoud yon pwoblèm pou vann, ok? Li pa oblije sa, men pafwa li pi bon si w rezoud pwoblèm yon moun ansanm avèk pwodui sa oubyen yon temporary pwoblèm pou moun sa, ok? Anpil moun ou ka target, ki moun ou ka target, anpil moun ou ka target, sa vle di fò konn ki moun ki ap achte pwodui sa, ki moun ki vle l, ok? On pwodui ka antre benefis, ann di si w ap vann pwodui an ka fè 2 fwa kòb lan oubyen 3 fwa kòb lan, paske fò antre marketing, fò antre tout kòb yo ladan, ok? Moun ap chèche pwodui an sou Google, fòk se yon pwodui ou chèche l, lè w chèche l nan Google Trends, ou wè se yon pwodui moun ap chèche, ok? Epi fòk li gen bon kalite videyo ak foto. Fòk pwodui sa gen bon kalite, lè w ale sou AliExpress kote w pral jwenn pwodui sa yo, fòk yo gen bon kalite foto w ap ka download avèk videyo. Ki pi bon chwa pwodui ou ka fè, ok? Se pwodui bote, bijou, pou kwizin, moun k ap fè spò, sa moun ka itilize deyò, pwodui animal, ann di jwèt pou animal, I mean, chen, chat, tout jan de pwodui sa yo, moun depanse, menm jan y ap depanse mal sa yo, ok? Ann di pwodui pou timoun, ti bebe, ou konnen manman, papa yo toujou ap achte pou pitit yo. Epi teknoloji ki se tankou ann di chajè telefòn, pòch telefòn, ti kamera, paske moun toujou ap achte bagay sa yo, ok? Kounye a, kòman ou ka jwenn pwodui sa yo? Mwen genyen sa yo, mwen pral montre nou la, se sou yo nou prale, ok? Men bon pati an, se sou yo nou prale kounye a. Genyen Ecom Hunt ki gratis oubyen peye, yo gen yon plan gratis, men yo gen yon plan tou ou ka peye 20 dola pa mwa. Yo gen Dropshipper Rabbit, ou ka peye 10 dola pa mwa, oubyen ou ka pran yon plan ki pi gwo. Sa k bon nan Dropship Rabbit lan, yo ba w men ki pwodui ki ap vann nan moman an, nan semèn nan, men ki pwodui ki sot vann, yo ba w kiyès pou target, yo ba w videyo pou ads, tout bagay. Sa vle di, sa se Inspector Chrome Extension nan, se yon bagay ki chè, ou gen pou peye pou li. Men si w fèk ap kòmanse, m pa kwè w gen bezwen sa. So, kounye a nou prale pou nou wè kòman ke ou kapab jwenn pwodui pou sa, ok? Ok, nou prale sou Facebook nan search. Ok, kote w chèche an, w ap tape Worldwide Free Shipping, ok? Konsa, w ap jwenn yon pakèt store k ap fè free shipping devan ou, ki se dropshipping store, ok? Lè w tape konsa, ann tcheke sa, ok? Koz lè w tcheke sa, men sa pou fè. Ale like youn nan foto yo poste yo, epi konsa w ap vin gen yon pakèt ki ap parèt devan w. Chak jou kounye a w ap leve, w ap jwenn y ap voye pwodui devan w, y ap di w men sa k ap vann, men sa k ap vann. Fon ti gade store sa pou nou wè kisa yo gen. Wè kote yo make page sa, n ap ale nou klike la. Ok, konsa n ap gade pou nou wè tout pwodui yo gen, y ap fè piblisite pou li nan moman. Ann ale tou go add library. Ok. Konsa, nou wè yo gen, men konbyen marketing yo gen nan moman. Yo gen 5 ad. Yo gen 5 marketing y ap fè nan moman kounye a. Pou sèl pwodui sa, pou pwodui sa yo gen 4 kounye a k ap fèt nan moman. Ok. So, nou tou wè pwodui sa. Se yon pwodui dropshipping li ye, kounye a ou ka al chèche konnen èske pwodui sa se yon pwodui ki ap vann. Ok. Ann klike sou store an pou nou. Sa se non pa yo yo ba li pou li. Men nou ka gentan konnen sa se yon earbuds, ok? Yon earbuds. Ok, m t ap bat pou m kopye non an la. Men yo mete mak yo sou li, sa vle di nou tou wè se moun yo menm ki pran sa. E sa k fè m toujou di dropshipping, ou kòmanse l nan dropshipping, men apre sa se yon bagay ou vin agrandi ou menm pou fè ke ou kòmanse fè brand pa w, non pa w, ou bay non pa w, ou ka jwenn moun fè sa pou ou, tout bagay, ok. Rete sou chanèl lan, mwen gen pou m montre nou tou kòman pou nou fè tout sa. Kounye a la, ann di nou bezwen konnen èske pwodui sa se yon pwodui k ap vann, earbuds, ok. Mwen vle nou ale sou Google Chrome, ok. Lè w ale sou Google Chrome, tape yon bagay ki rele Asify, ok. Koz mwen deja genyen l deja, li parèt la konsa, so mwen pa genyen pou m download li ankò, ok. Lè w fin download Asify nan Google Chrome, kounye a mwen vle w tounen back. Epi, mwen espere ke nou deja genyen yon AliExpress account, ok? Kounye a, ann al klike pou nou chèche AliExpress, ok? AliExpress. Sa, mwen antre sou account mwen an. Si w poko gen yon account AliExpress, ou ka di join, ok? La w ap annik klike sou join. Li trè fasil pou siyen ansanm avèk register, ou jis mete adrès, email address ou, Gmail ou, epi password ou, epi konsa w ap jis kreye yon account. Koz mwen deja gen youn deja, ann sign in. Lè nou sign in kounya, men kisa sa fè, ok? Kisa sa fè? Ou ale kounya, ou pral tape earbuds. Sa n te wè yo t ap fè piblisite pou li an. Sa pral di nou kounya vrèman èske se yon bagay ki ap vann nan moman, ok? Ann wè sa. Sa prèske menm jan ansanm avèk sa nou te wè an. Oubyen ann pran sa pito, kòm sa prèske li plis sanble menm jan, men moun nan vin fè brand pa l. La, nou ka wè kote yo vann apeprè 27 000. Nou wè 27 000 vann nan sa. Ok, 27 000. Tankou ou menm ki ta vle se teknoloji ou vle vann, ok? Kas, earpods, sa vle di se yon bagay ki ap vann nan moman. Kounye a, kisa sa fè li menm? Li moutre w konbyen vrèman ki ap vann pa jou. Ann klike sou sa nou te wè sou Facebook lan, ok? Se sa ki dropshipping. Li mande anpil demach, anpil rechèch pou konnen nan moman vrèman ki pwodui ki ap vann. E se konsa le pli souvan ou jwenn yo vrèman, ok? So, ou toujou tcheke, ou toujou tcheke pou wè pwodui an, èske se yon pwodui ki gen bon foto pou. So, nou ka tcheke la, n ap wè videyo sa. Isi, se yon bon videyo, ok? Nice. La yo ba w aksè pou download videyo an, men m ap toujou mande ke chèche yon lòt ki pa gen yon Chin nan ekri ladan l, ok? W ap jwenn yon lòt videyo kanmenm ki pa gen Chin nan ekri ladan l. Kounya guys, ann gade èske se yon pwodui ki ap vann vrèman nan moman. Kounya, jan w tcheke sa, w ap tcheke analistik, ok? Ou tcheke la konsa. Men kote yo moutre w èske se yon pwodui vrèman ki ap vann. Ok guys, pou dènye 6 mwa la, men konbyen yo vann nan pwodui sa, ok? Yo vann 25 748. Epi pa jou, men konbyen k ap vann nan pwodui an pa jou. Pa jou, yo vann 141. Sa vle di se yon pwodui ke moun ap vann. Ok? So, pa jou, yo fè apeprè 100 sèl. Jiska prezan, jodi an nou le 13, yo vann 12 jiska prezan. Men yè, yo te vann 38, le 11, yo te vann 100. Sa vle di, sa se yon pwodui ki ap vann nan moman, ok? Kounya, gon lòt kote ankò. Lè w fin gade l la konsa, yo moutre w ki stock y ap vann yo, ok? Yo di w chèche pwodui an nan lòt stock y ap vann li, ok? There you go. Yo ka moutre w li sou Amazon, sou eBay, yo moutre w tout moun ki ap vann li, ok? eBay, yo moutre w Cdiscount, Amazon, Google, imaj, lè konsa w ap wè kibò ki ap vann li, oubyen w di Shopify. Kòm se Shopify plis moun itilize pou yo fè dropshipping, ann klike sou Shopify, ok? Pou nou wè ki stock y ap vann yo. Kisa sa ede w? Sa ede w menm kounye a lè w pral fè store pa w lan, kòman ke ou kapab fè website pa w lan. Kounye a ann klike sou link yo ouvri pou nou an, ok? N ale nan paj 2, Cdiscount. Ok, ann tcheke sa. Men yon store nou jwenn ki ap vann li. Konbyen nou te wè y ap vann li sou AliExpress? Ban m fè yon ti fèmen pou m te wè pri an konbyen, ok. Pri an se 3 dola 99 a 5 dola, sa pral depan de kiyès ladan yo chwazi, ok. Y ap vann li a 3 dola 99. Men la n ap wè 30 a 50 jou, ok. 30 a 50 jou, moun p ap tann ou pou jis tout tan sa, ok. Ou ka pran 21 an, tout sa toujou 17, 3 dola 54. So, lè w vin ajoute l kounye a, li vin apeprè ann di 7 dola, epi moun sa ap vann li a 12 dola 98, ok. So, sa se yon ide ki ka montre w men kòman ou kapab vann pwodui an. W ap wè tout foto sa yo prèske si w gade, w ap wè se AliExpress, se la yo pran tout foto sa yo pou yo kapab vann pwodui sa. Nou ka tou wè store sa se yon store, you know, ki se yon dropshipping store ki ap eseye tout jan de bagay. Ok, so se konsa w ap konnen vrèman kòman ou menm kounye a pou al fè store pa w lan epi si se yon pwodui ki ap vann nan moman. Ok, ban m montre nou ankò yon lòt pwodui ki ap vann, kòman w ka tcheke l. Ann di massage gun, ok. Si nou vle, nou ka al eseye sa menm kounye a pou nou wè kòman pwodui sa ap vann, ok. Pou kounye a la, nan moman an, y ap vann 12,037 nan pwodui sa gentan vann, ok. Ann tcheke vrèman pou nou wè konbyen pa jou yo vann nan pwodui sa, ok. Ou tcheke pou wè si se yon pwodui ki gen bèl videyo, ok. Paske la trè fasil, ou ka download videyo an pou w fè marketing ansanm avè l. N ap sezi wè yon pakèt bagay n ap wè sou Facebook, epoutan se jis la konsa moun nan vini pran li epi li jis fè dropshipping ansanm avè l, ok. Sa nou ka pa itilize li paske li genyen yon logo ladan, nou pa bezwen sa, ok. W ap jwenn yon lòt videyo kanmenm. De li menm. So, ki kote ki achte l, yo montre w ki kote ki achte l pi plis nan moman ki se USA, ok? Se USA ki achte plis nan moman. Kounye a, ann wè pa jou, guys, konbyen yo vann pa jou. Pou jodi an la, y annik vann 14 sèlman. Men yè, yo te vann 35, le 11, yo te vann 30 ladan. So, pa jou, estimasyon an, yo vann 58 pa jou. Ok, for the last 6 months, pou dènye 6 mwa yo la, yo vann 10 000 ladan. Ok, sa vle di, se yon pwodui ki ap vann nan moman, ou ka deside di ou pral eseye l ou menm pou vann. Kounye a, ann gade ki store ki ap vann li, ki ka ba w yon ide kòman ke ou kapab fè. Ann wè pri an la anvan n ale pou n wè konbyen l vann. Ok, yo di 56 a 61 dola, sa pral depan de konbyen w achte l, ok. Sa pral depan de konbyen, kiyès ladan yo w achte ki nan pri sa. Ok, ann chèche ki store nan moman ki ap vann li. Ok, lè w klike sou foto an la konsa, ann chèche Shopify, paske se yo menm nòmalman ki ap fè dropshipping nan moman, jan m montre nou deja, ok. Lè w klike konsa, li ouvri nan yon lòt window, ok. La, n ale n tcheke pou n wè. Ann tcheke, non, sa se an fransè, le pli souvan n ap chèche sa ki an anglè yo, ok. Ann tcheke sa pou nou wè. W ap sezi wè se yon dropship store, ok. Kounye a, yo di nou moun sa yo ap vann gun nan, ok. Nou ka wè vrèman yo se yon pwodui ki, yo se yon website ki fokis vrèman, m p ap di prèske sou sa, men la konsa, ok. Kisa n ap wè pa gen diferans, se menm sa nou sot wè sou, se menm nou sot wè sou AliExpress la, ok. Se menm sa yo. Nan moman, so moun nan ap vann li, imajine w 149 dola, ok. Lè moun nan vann li 149 dola, lè w ale sou AliExpress, li te koute sèlman 60 dola, ok. Pi plis, ann di nou mete youn, epi ki kote ou vle l soti, US Plug, ou vle l soti an Chin, men gen kote si w chèche ki di USA tou, ok. Si nou chèche plis, n ap wè kote ki di yo soti USA. So, si yo soti USA, lè konsa l ap pi bon pou ou, moun nan p ap tann yon pakèt tan avan l jwenn pwodui sa. Ann klike la pou nou wè. Paske gen ki ship li ki soti USA, la pa gen USA la non plis. Men si w chèche an byen, w ap jwenn ki soti an USA ki ap pi bon. Konsa, moun nan ap jwenn pwodui an pi rapid, ok? So, nou wè plis moun nan ka peye pou li, USA Plug, ann chwazi sa. So, 57 dola, ok? Nou ka wè, 57 dola moun nan ap peye pou li. E moun ki gen pou jwenn li ap jwenn li, ann di 17. Depi moun nan gen bezwen pwodui an, vrèman, pafwa l ap tann li, ok? Kounye a, men konbyen moun nan ap vann li. Sa ka ba w yon ide, ok? L ap vann li 149 dola. Sa ka ba w yon ide de kòman ou kapab fè website ou an pou kapab vann ou menm pwodui sa. Men fò w ka fè marketing. M pa ka montre nou tout bagay nan yon sèl videyo, men se konsa ou kapab jwenn pwodui pou vann, ok? Men m gon lòt fason ankò, ban m montre nou ki se, mwen vle nou tape e-com, ok? Sa se yon lòt fason ki ap ba w ki pwodui ki ap vann nan moman, ok? Kòm mwen te deja gen yon account deja, mwen ka jis login, men ou menm si w bezwen anrejistre, ou jis mete anrejistreman, ou mete non w, ou mete email ou, epi konsa y ap voye yon email pou ou pou al verifye, konsa lè w verifye, w ap ka wè, antre anndan pou ka wè ki pwodui ki ap vann nan moman. Kòm mwen menm mwen te deja gen account mwen, ann antre anndan pou m montre nou kòman w kapab jwenn pwodui, ok? I don't know why they ask me to do that again. Okay. Welcome back. Okay. Sa yo montre w guys, men ki pwodui. Sa yo se si w vle peye. Si w vle peye, m kwè 20 dola pa mwa, lè konsa yo montre w pi bon bagay toujou, ok? Men si w fèk ap kòmanse, m pa pral mande w pou w ap peye pa mwa, men mwen m pa pran sa k ap peye pa mwa. Epi konsa w ap ka wè ki pwodui ki ap vann nan moman, ok? Men m toujou konseye yon moun ale nan pati dènye a, paske depi yon moun parèt la, premye bagay yo wè se sa yo. Men yo di sa t ap vann yon semèn de sela, yo poste yo montre w men ki pwodui ki ap vann nan moman. Kòm vrèman nan moman nou nan moman Christmas, nou ka eseye tcheke sa pou nou wè kòman li ye, ok? La yo di w pwodui a konbyen l ap vann, ok, yo di w men nan moman men konbyen l ap vann, 26 dola 99, epi yo di w si w ale sou AliExpress men konbyen pwodui a ap koute w, ki se 10 dola 4, ok, 10 dola 4 santim, epi yo di w benefis ou men konbyen l ap ye. Ann pa di tout sa se ap benefis lan vrèman, paske si w pral fè Facebook ads, on pakèt lòt seri de bagay, sa ka vin soti w apeprè ann di yon 10 dola benefis, sa pral depan de konbyen w vann pa jou. Ok, so pou konnen si pwodui sa ap vann vrèman jan m montre nou an, ou jis pran non sa la, ok, ou pran non sa, ou ale sou AliExpress, ok, w ap tape sa nou sot wè an, konsa statistik sa ap di w èske se yon pwodui ki vann vrèman, epi konsa w ap toujou chèche pou wè ki stock ap vann nan moman ki ka ba w yon ide de kòman ou kapab fè website ou pou vann pwodui sa. So, mwen espere ke nan videyo sa mwen te ede nou nan fason pa mwen. Rete branche pou plis, mwen gen pou m vin montre nou kounye a kòman pou nou fè yon website. M gen entansyon website sa m ap montre nou kòman pou nou fè l ansanm avèk gann masaj lan nou te wè a, ok. So, ansanm avèk gann masaj lan m ka montre nou kòman pou nou fè yon website oubyen m ka toujou chwazi yon lòt pwodui pou m montre nou kòman pou nou fè yon dropshipping website, ok. Mwen espere ke sa te ede nou nan moman, epi n a wè nan yon lòt videyo. Mèsi guys.